Anpil moun nan peyi m pa kwè maladi an egziste. Anpil moun nan peyi m dakò maladi an egziste, men yo di l pa nan peyi an. Anpil moun nan peyi m tou, non sèlman admèt maladi an egziste, yo dakò l nan peyi an, men yo pa deside respekte yonn nan mezi yo bay yo. Jodi a nou pral fè yon ti pale de kovid 19. Men nou pral sitou mete aksan sou 3 gwoup de moun dè ke yo gen maladi sa, gen anpil chans, anpil posibilite pou yo prezante fòm ki pi grav lan. Ou gen enterè pou gade tout videyo sa, pou konnen èske ou pa fè pati de gwoup de moun sa yo. E si ke ou poko abòne avèk chanèl Sanpam Show an, ou kapab fè sa kounye a. Gade anba kote ki make abòne an, yon senp klik ou abòne deja. Pa bliye show sa, se yon show medikal ki la pou ede w konnen kòman ou kapab pwoteje tèt ou pi byen kontre yon ansanm de maladi ki ka petèt deja egziste nan anviwònman w kòm tou ki kapab pako egziste nan anviwònman w. Ki gwoup de moun sa yo dè ke yo genyen kovid 19 gen anpil posibilite pou yo prezante fòm ki pi grav la? Jan n te di l talè lan, nou vle mansyone 3 gwoup de moun. Premye gwoup lan se ou menm ki aje, ou menm ki gen plis pase 50 an. Dezyèm gwoup lan se moun ki prezante yon maladi kadyovaskilè ou ankò yon maladi kwonik. E twazyèm gwoup lan ki vrèman enterese n jodi an, se moun ki genyen sistèm iminitè yo trè fèb. Avan nou kontinye, gen 2 konsèp nou ta renmen pataje ansanm avèk ou. Kovid 19 e sistèm iminitè. Nou vle ke ou konnen yo pafètman byen pou pa rate anyen nan sa pral di an la. Kovid 19, nan fen ane 2019 lan, desanm 2019, nou te tande ap pale de nouvo kowonaviris. E an fevriye, nou tande yo kòmanse pale de kovid 19. OMS deside nome maladi an kovid 19 ki fè jounen jodi an, nou tande ap pale de kovid 19. Sistèm iminitè, òganism lan gen diferan sistèm, pami lèkèl nou genyen sistèm iminitè ki la pou ede òganism lan defann li kontre nenpòt ajan patojèn nan ki ta ka entegre l. An nou pale de premye gwoup lan, ou menm ki aje, ou menm ki gen plis ke 50 an, ou pa gen dwa pèmèt ou fè kovid 19. E ou menm ki gen 60, 70, 80, ou pa gen dwa ditou ditou e ou dwe respekte tout mezi pou pa janm genyen kovid 19. Yonn nan rezon ki eksplike sa se paske an mezi tan yon moun aje, se plis sistèm iminitè moun sa pran plis tan lè ke l ap bay repons avèk yon ajan patojèn ki entegre òganism lan. Sa pa vle di tou ou menm ki pa gen anpil laj, ou menm ki se jèn, pou lage kò nenpòt kòman, non, ou dwe respekte tout mezi yo, menm jan n mande moun ki aje yo respekte tout mezi yo. Dezyèm gwoup lan, se moun ki gen yon maladi kadyovaskilè, se moun ki genyen yon maladi kwonik. Pa egzanp, ou menm ki dyabetik, ou menm ki ipètandi, ou menm ki fè kansè, tibèkiloz, VIH. Moun sa yo, nou dwe respekte tout mezi yo pou kovid 19 pa janm antre sou nou. Kounye a, an nou al pale de sa ki reyèlman konsène n jodi an, ki se ou menm ki genyen sistèm iminitè w an defayans. Pa bliye ke sistèm iminitè yon moun kapab an defayans akoz de yon maladi ki egziste lakay moun nan, kòm tou, gen moun sistèm iminitè l an defayans se pa paske li gen yon maladi ki te egziste, se pa akoz de yon maladi, men se sitou lye avèk mòd de vi ke moun sa li menm l ap mennen. Men 5 siy ki kapab pèmèt ke ou wè si ke sistèm iminitè w an defayans. Premye an se ou menm ki toujou prezante des infections à répétition. Ou toujou ap gripe, ou toujou ap anrime. Dezyèm nan se moun ki prezante alèji fasilman. Pa egzanp, moun ki toujou gen bouton sou kò yo, moun ki toujou gen egzema, ou menm tou, ou just ouvè yon dokiman, nenpòt dokiman l te ka ye an, kit se yon dokiman ki ou pat janm itilize oubyen te itilize menm yè, nenpòt sant ou pran ou toujou ap etènye. Twazyèm gwoup lan ki enpòtan se ou menm ki toujou fatige. Malgre ou dòmi, ou fè pase 7 è de tan ap dòmi, ou leve nan maten, ou just fatige, ou pa ka kite kabann nan. Katriyèm nan se moun ki santi yon doulè jeneralize ki kapab varye. E senkyèm nan, se moun, dè ke yo blese li vrèman difisil pou blesi lan geri, ou menm li pran tan pou ke ou sikatrize lè w blese. Dè ke ou remake siy sa yo, fè si ke ou wè yon medsen pou kapab ede w ranfòse sistèm iminitè ou. Kounye a, ann gade ansanm yon ansanm de choz ke ou kapab pratike pou ranfòse sistèm iminitè ou. Se de choz ki pa pral mande w anpil, se trè senp, ki kapab vrèman ede w pandan peryòd pandemik sa pou w kapab lite kont kovid 19 lan si tout fwa li ta atake w. An nou kòmanse, premye an se kisa l ye, se manje byen. Manje byen. Asire ou konsome anpil fwi ak legim pandan jou sa yo. E gen 3 ti eleman ke m vle mansyone pou nou ki enpòtan pou ranfòse sistèm iminitè ou. Se 3 ti eleman senp ki pa pral mande ou anpil. Genyen zonyon, lay e chòlòt. Fè si ke ou konsome yo pandan peryòd sa pou ranfòse sistèm ou. Genyen vitamin C, vitamin D, asire w ankò ou konsome anpil vitamin C pandan jou sa yo. Si ke w gen lajan, ou kapab ale nan market ki pi pre w lan oubyen nan famasi, ou kapab achte vitamin C sentetik pou kapab pran chak jou. Dezyèm choz ke nou vle mansyone, se asire ou dòmi byen. Dòmi byen chak jou, chak jou. Ti mesye ki jèn yo, m konnen nou tèks anpil lannwit, nou pale anpil lannwit, men mande nanaj la yon ti tan, mande ti cheri a yon ti tan pou dòmi pandan jou sa yo, paske kowona sou nou, kovid 19 sou nou, nou pa ka jwe, il fo ke nou dòmi pou ke nou ranfòse sistèm nou. Twazyèm choz, se pratike yon egzèsis fizik. Pratike yon egzèsis fizik. Enpòtan, pratike yon egzèsis fizik. Ou kapab lakay ou, si se sou YouTube, ou kapab ale, gen de chèn, gen de chanèl YouTube ki bay kòman ou kapab fè 30 minit de egzèsis fizik lakay ou, si se kouri ou ka kouri, al fè yon ti kouri, si se push up ou kapab fè, fè ti push up pou ranfòse sistèm iminitè ou. Katriyèm eleman ki ekstrèmeman enpòtan ankò, se jere strès ou pandan jou sa yo. Jere strès ou. Mezanmi, pa strese ti boubout lan pandan jou sa yo. Pa strese madanm nan, pa strese mari an, se bay afeksyon. Strès, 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 jere strès nou. Enpòtan mezanmi. Lòt eleman ke nou vle mansyone se ou menm kap fime. Si ke ou kapab vrèman ralanti sou sigarèt jou sa yo, fèl, lap bon pou ou. Si w pa kapab tou, diminye nan kantite ke w te konn fime pa jou. Diminye l konplètman. M tande anpil moun di alkòl bon pou kowonaviris. Mezanmi, pako gen okenn etid ki pwouve ke alkòl bon pou kowonaviris. Sa m poko wè l, m poko li l kèlke pa. Silvouplè, kanpe konsomasyon dalkòl nou oubyen ralanti l konplètman. Dayè, alkòl se youn nan eleman ki kapab mete sistèm iminitè w an defayans. Ralanti konplètman sou alkòl e si ke w kapab kanpe l, kanpe alkòl. E ansanm de eleman sa yo nou sot site la yo ki kapab ranfòse sistèm iminitè w, plis ansanm de mezi ke yo bay yo, m pap ba w manti, w ap pase yon bon peryòd pandemik, ou pap kite kowona fè ladènye sou ou. Pa bliye tout mezi ke yo bay yo, e gen 3 ladan yo ke mwen vle mansyone, ke mwen vle mete aksan sou yo pou kapab ede w, ke m vle raple w ankò. Premye an se rete lakay nou. Mezanmi, chita lakay nou, se ekstrèmeman enpòtan. E lè yo di chita lakay, se pa yon sèl moun, se tout moun nan kay la ki dwe chita lakay yo. Paske, imajine fanmi an gen 3 moun, 2 moun rete, yon moun sòti, otomatikman moun ki sòti an, li deja mete moun ki rete lakay yo an kominikasyon avèk eksteryè, paske l kapab pran l pou ke li pote nan mezon an. Asire nou rete lakay nou maksimòm ke posib. Dezyèm nan ke m vle mansyone se lave men nou. Asire ke nou lave men nou. Lave men nou epi dezenfekte chak eleman ke nou itilize, chak choz ke n ap sèvi avèk yo trè souvan, kle machin nou, kle kay, dokiman, plim, telefòn, asire ke nou dezenfekte tout eleman ke n ap itilize trè souvan yo. E twazyèm nan se itilize kach ne. Fè si ke a chak fwa w ap kite baryè lakay ou, ou itilize kach ne. E kach ne an, fè si ke ou bare nen w, ou bare bouch ou e rive jis nan manton w. Se ekstrèmeman enpòtan. Pou n fini, gon dènye nou vle mansyone, se pa manyen vizaj ou, pa manyen zye, pa manyen zòrèy, pa manyen nen, pa manyen bouch, pa manyen vizaj ou souple. E si ke ou swiv tout konsèy nou sot bay yo, plis tout mezi yo bay yo, se si ke n ap rewè aprè peryòd pandemik sa pou ke nou kontinye lavi nou pafètman byen. Pa bliye abòne avèk chanèl Sanpam Show an pou kapab konnen pi byen kòman pou pwoteje tèt ou kont yon ansanm de maladi ki petèt, jan m te di an, deja egziste nan anviwònman w, kòm tou ki kapab petèt pa ko nan anviwònman w, ou gen tout enterè pou swiv nou pou kapab byen pwoteje tèt ou.